Toujou a ti fanm sa monchè, yon pwoblèm gentan kase la baz, bagay poze. Men depi avanyè menn, tout nou randevou a manzè, depi avanyè m ap rele li pa ka jwenn li, m pa konn sa k pase. Li ka okipe. M pa konn manzè menm. Kraze manzè la. Ban m di w yon bagay. Men n ap dòmi. Ban m di w yon ti pawòl. M sonje w te di m manzè te fou pou ou. Kòmsi, si w te twò kraze moun nan patnè, moun nan e lè sa l ta dwe pi fou toujou bòy. Antouka frè, pa vin mize avè l. Ke sa m te bezwen fè a, m gentan fè l deja. Ou wè sa m di w la? Pa bliye se vi m te kite madanm mwen ak pitit mwen, m kite a manzè. Kounye a si manzè pa still pa sou kou. Ban m di w, e kò w te di m ti fanm nan te kite w tou? Madanm manman pitit ou a. M pa avè l non. Men sa m di w se vi m te kite. Madanm mwen an tou baz. Madanm mwen an tou baz. Manman pitit mwen. Ou konn manzè kòman l ye menm. Li brit. Manzè tou pa pale avè m yon seri de fè m wont menm. M pa t ap ka rete ak yon fanm konsa. Baz, mwen renmen konsa m ye. Tankou yo di, m toujou tande granmoun yo ap di, tout sa Bondye sere pou ou lavalas pa ka pote l ale. Si e destinasyon pou m toujou a Chandou baz, m ap toujou avè l. Men si e pa, m poze m nan mwen menm, m pa gen pwoblèm pou sa. Mwen si l ye. Mwen m konn sèl sa mwen renmen. M pa renmen fanm maledve. Depi fanm nan saj, non pito fanm nan bouzen l pa maledve patnè. Manzè saj anpil, ti Chandou. Men li jeni, m p ap ba w manti. Manzè pa moun. Ebyen men, m gen kèk vire m pral fè la menm. Sa w ap poze la? Ebyen, n ap tou lage monchè. Donk pa gen pwoblèm. Ah m trè byen wi e ou menm? Ah m la m poze e ou menm? Kòman aktivite yo ye? Ok. Ah m la m poze. Ah yo tout anfòm wi, sa pa pote twò byen. Semèn pa ale lopital pou sa. An ale. Si pa aplike yo, prensip yo. Apre sa, kòman lòt zanmi yo pa janm wè manzè? Ah, m pa ret sou li non. Ou konnen ki jan de moun mwen ye, m pa ret sou li. Tèt chaje. Bonswa Camille, kòman w ye? Lelo, sa k pase? Ah, m la m poze. Oh, n ap fè bèl? Ki bò sa? Tèt chaje. Sa k regle menm? Kote 19 lan menm al avè nou? Ah, ki bò sa pitit n ap bouje? Tèt chaje. Ban m ba nou yon zen medam. Ban m ti tèt zen an non. Eh, nou rekonèt Chandou? Wi, m rekonèt li. Oh, ok. Ti demwazèl sexy ki wouj lan. Oh, yeah. Rele m talè non. Mon patnè blan m pral kwaze avè l paske m gen lontan m pa wè misye menm. Kiyès sa? Ti teyat mesye. Gen la bòs. Yo, pa kwaze m non. Men nèg pa soti men nèg jis ret anndan men. Monchè, kiyès ou konnen, a kiyès ou konnen m te pale la? Ti fanm nan, pandan se tan m pral mande w pou ti fanm nan, le moman m ap kwaze avè w la li k fèk rele m. Ou nan moun sa yo toujou? Banm di w, m pa prèt sou moun nan non, kòmsi depi wè moun nan gentan banm bil, m pa ret sou li baz. Ou mize papa. Yo m gentan kraze tèt nèg la, m gentan fann li deja, m elimine moun sa deja, menm nimewo l m pa gen baz. Nèg ap frape. Banm di w, men kòman m ye mwen menm. Kòmsi m annik moute moun, kòmsi moute sou moun nan vay vap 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 konsa. Konn sa vle di w la, m kite moun nan pou ki enterese avè m. Le moman m wè moun nan jis l enterese, m ap pote boure. Oh oh, kote m pote boure? Manzè ap di m li pa gen telefòn patnè. Li pa gen telefòn, sa bay pral monchè. Kounya la, oh oh! Manzè fè 2 jou l pa rele m. Lè manzè vin rele m, li di m oh cheri, men kisa m genyen, fò w ta achte telefòn nan mwen, lè m gen pwoblèm telefòn. M di pa gen pwoblèm cheri. Ou pa tou bloke l? Non monchè, m pa bloke l. Konn sa m di? M ba l yon randevou. M konn kote m pral jwenn avè l. Le moman m fin jwenn avè l monchè. Epi m bloke l yon fwa. Alèz. Bloke a. M leve m kite moun nan. Jan m te di w la, tout bagay gentan fèt. Patnè la lòt semèn la pa ateri. E, patnè ou te di m nan? Patnè m t ap di w lè n te kwaze sou plas la. An, ou konn di misye l ankò? Tiwa menm. Tiwa, ok, ok. Men, sa k pase menm? Ou nan w pa byen vire anba? M ap tcheke w monchè. Depi bagay yo tonbe m ap tcheke w. Ebyen, e sa l ye menm. Patnè m ou ye. Toujou ban m love la menm. M ap ba w bri. Ebyen, n ap pale menm. Respè papa. N ap kwaze. N ap kwaze. Yeah, yeah, yeah. Demwazèl sexy an. Ah wi, li renmen avèk yon jenòm ki rele Ti Fakou, se yon bèl ti gason wouj, oh waw! Vrèman renmen ti gason an, lal renmen avèk yon vye Jeff, tou mèg, tèt li zo, m pa wè poukisa lal renmen ak ti gason sa. E map imajine m pa wè sal wè nan ti gason sa l renmen. Evre? Poutan e 2 frè yo ye wi. Oh! Epi youn pa konnen? Non. M sezi. Bon, mwen menm remake yon mesye ke li genyen lòt bò a, m panse l ap vin Ayiti. Sèl sa ke m ta renmen, m ta renmen pou yon gwòs tonbe pou m wè sa l t ap fè. Sa ta bon nèt. Lage l la. Lage l la. Yo men, sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen, man, depi maten, man, ou konnen nèg poze nan baz, man, nan yon seri k ap. Ah, monchè, m pa wè Kiki non, man. Ah, ou konnen, oblije, patnè, depi. Ok, mesye, sa k gen la? Misye, mesye, mwen ap pale misye la, men. Ba kontwòl nou menm, non, mesye. Ah, poze. Se tout moun nou se lè pou nou kote nou la, pa blag non, mesye. Non, men. Ben. Ah, yo rèd, ti mesye. Tèt misye byen fèt, man. Ah, pase moun nan tèt kote yo menm. Bon, bay misye, misye gen al lekòl la, man. Ah, ou gentan bon, depi w wè cheve m koupe konsa, se ke m pral gen dyaspora, monchè. Dyaspora isit. Ah, monchè. M pa di nou vann nan ti wa Tifa. Wi, man. M pa pale de misye. Yeah, man. M ap vin aprann misye, misye ap rantre, monchè. Oh, oh. M koupe cheve, met tout bagay kòt nèt ou, baz. W ap met bagay anba tete, monchè. Non, patnè m ye, m pa ka blo nou. Shit, yeah, man. M pa ka trayi kè tou. Depi gen aktivite, nou tout ap trip nèt. Deja. Man, fò n pull up, man. Frè m ye, mesye. Depi w di l m avè w, frè. Ah, monchè, m pa ka ba. Kò l bay yo menm. Lòm sa gen menm lòm, kòman lekòl la ye menm? Ah, n ap fè pa lekòl la menm. Ou poze w a bout bacha la, k ap trip la. Ah, monchè. Bon, vin la, mesye, men boutèy nou pa gen nan men nou la, mesye. Ah, sa, monchè, a boutèy la ki enpòtan non, baz. Sa l ye menm. Ti fon sak la, men. Pi enpòtan ke bwason, wi, men. Aksepte avè nou. Yo. Men mesye, fò n ba yo bri, mesye. Pa cho, men. Ba misye bri, men. Lòt semèn nan, mesye, m ap pran nou la, m ap monte nan yon ti bar nan vil la, vin nan bon ti byè, mesye. Pa gen pwoblèm, monchè, fò n fè sa, men. Alèz. Tout sa w di se sa. Ah, nou pa menm nan baz la, nou, mesye. Èske yo ka met nan men nou? Alèz. Ay, fanm baz, mesye. Fò gade baz, mesye. Ah, monchè, ay, fanm touche la nan men nou la, mesye. Bon, jan m di sa k pase la. Depi avanyè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Sa k pase menm? Pa gen kontwòl non. Mwen ouvè w ap ouvè. Ki pa sa? Ban m di w. M gen 2 semèn m ap fè ke w pa wè m. 2 semèn cheri? 2 semèn san m pa wè w? Oh! E nan pinisyon ou mete m oubyen nan prizon cheri? Bon konnen m pa ka viv san ou pandan fè 2 semèn m pa wè w. Non, m gen yon bagay mwen pral byen fè. Wa wè di m anyen ankò cheri, ou pa t anvi wè m. Antouka m pa prese tande. Oh oh! Men ok, pa gen pwoblèm. Titi, hey, ou wè de ti mesye kanpe anlè a? Asireman, ti wouj lan se Tifa. E vre? Wi. Kilè l vini la menm? Ah, m pa konnen. Enben, Chandou l mennen. On fi l mennen. Bon, m te byen tande, l te di m Chandou t avèk Jeff. Sa l kote l pral met Jeff? M byen kwè depi Tifa isi, l p ap ka kole sou Jeff. Ah, l ap sere l piti. Kote l pral sere l la? Li p ap konn verite a? Oh, e pa yon lè pou verite a devwale? Tèt chaje. Sezi. Baz, poukisa w annik desann avyon menm nan menm baz, ou pa desann pou w Bon, ou konnen menm. Chita la baz, n ap oblije antre Okay. Ah, a di nou k ap desann nan otèl menm? Ya, n ap desann nan otèl la Okay menn. Ou konnen menn, fò m te fè yon ti pase sou plas la ansanm avè w papa. Alèz. Ou konnen ou ansyen boul grenn mwen menn. Ya, fò m pale ansanm avè l, gen kèk bagay menn, se menm ki ka ede m, se menm k ap vin. Ya menn, se vini m vini papa, defann mwen. mesye. Nou pa rive lòt bò a nan otèl lan. E jodi a, wi mesye, ok, kilè y ap depare la? Sa vle di, Tiwa rantre, l ap fè kote, Mamis ap fè kote. Bon, ou konnen, e kòmsi, e 3 frè n ye, ou wè sa m di, nou met tèt nou ansanm epi pou n enjoy nou. Pou n brase. Mwen m ap ekri lòt bagay yo, epi Tifa, w ap Mamis, w ap fè lòt bagay yo, tout sa. A men pa gen pwoblèm non. A men pa gen pwoblèm. A men n ap kwaze. A men pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, yeah. Yo, mye kote w vin la jodi a? A monchè, ou konnen m te gentan di konsa m ap ateri sou ou monchè. Yo, sa vrèman bèl baz. Anben, se ti plas sa m te gentan rezève menm pou m te gentan desann. Ou wè lòt nèg yo gentan kite nou la menm. Sa k gen menm? Sa n ap fè? Yo, m gon kesyon pou ou avan nou ale menm. A men tande w konnen ansyen patnè m ou ye dayè n te gentan kite w Ayiti menm, jis n desann nou kwaze ankò menm. Sa k gen? Souvan menm, ou toujou desann nan otèl, oubyen ou desann kò w pa nan lòt moun Ayiti. Èske ou pa gen fanmi Ayiti, ni frè oubyen sè vin isi ke ou ka Ou pa janm di m non sè w ni non frè w menm gad sa k pase menm. Bon, ou byen di w, m tande ke m gen yon frè, men m pa janm kwaze avè l non. Dayè nou pa t leve nan menm andwa. Misye te leve Ayiti, mwen m leve Ozetazini, e sa ye. Jis m annik ateri la menm, se m pral chache jwenn nèg yo la menm pou m ka konnen, antre nan konvèzasyon avèk fanmi an menm, paske m pa konnen yo ase byen tou non. Paske an palan de sa tou frè m, m pa konnen. Fò m mete w okouran, m gen yon tifi menm. Manzè rele Chandou. Se nan telefòn nou pale, m te gentan di manzè ke m ap ateri. Men jiskaprezan, m poko wè a manzè non. Ou kwè nan li anpil pa vre? Oh! Si m kwè nan li mwen, si m pa t kwè nan li monchè, m pa t ap desann nan otèl la monchè. Ok, ban m ba w istwa baz. Mwen gen yon patnè m menm, nou te leve ansanm baz. Misye t ap viv Etazini, li pa t janm konn desann ka paran l menm jan w fè a. Men misye te gen mennaj Ayiti menm. Lè misye gen mennaj Ayiti, li antre. Vrèman, li vin pran plezi l ak mennaj li. Epitou menm, Ak kiyès mennaj li a te twonpe l? Se ak yon fanm. Mwen pa swete sa non pou mwen. E men nap priye, nap priye men yo, nou pap twò rete non men, fòn lage men, fòn kòmanse mache men. Yo, sa w di a men, li vrèman fò papa, paske gen anpil moun kap pale de sa men, paske men gen tou èske m pa janm kwaze avè l men. Aben men, se avan map plede jwe, yo menm ki pou banm tout kontwòl yo nèt wi. Ebyen pa gen pwoblèm non, nap lage.